mbral gen batay nan peyi da iti, pwiske le sepetem mek peyi, ebyen yo menm yo pren angajman pou mette gari koni an kote. Pa mandem si se kidnap yo ap kidnap el, ni tou si se nan prizon yo ap mette el. Men, sa m kapap di ou, pren chen zou, mbral eksplike ou, jopo vep kreol la di, zafen ek pa jom piti, men se piek an son yo ki piti. pral gen sak pral koule nan peyi da iti, si toutfwa, pep aisyen, briye nou an grase, map adresem avèk nou jounen jodi ya, nou pa fon bagay, nou pa degaje nou, pou nou bayi sepete ansama avèk tout garikoni yon bel bel le son, pase neg sa ou pral la koz an pil kretien vivan, an pil sitwayen pedi la viyo. E ou konen, pou neg yo fè de zot nan peyi, ya ki sa ou pral itilize. La polis e le gang, kle. Se la polis e le gang ki pral mene komba. Ki pral fez ak malonet, ki pral touye moun. La polis ap touyon bon, gang ap touyon lot bon. E pi krawo total, teritwa ap perdu. E ant sepe te ansama vek gari koni, map kle ansama avon freze se bieneme, ou raple ou sa ki te pase. nan l'anè 1807, apre asasina de Saline, peyi a divizan de Moso, Christophe pran lè nan pou li, epi petyon li men, li nan sud ansama vek l'OES, te gon konstitisyon ke yo te fè an konstitisyon koke, epi petyon pral pete batay, ma prerakonte nou ti istwa sa, pi devan pou kapab komprene sityasyon peyi da iti jounen jodia, pi kle toujou. Mè nan matboazèl se mèsyè, Nou rapple nou depi lèk konsey prezidansyel tap montè, te genye an pil plenye. Plenye an sete ki sa, wii, oui, la valas ge tou wop moun an da konsey prezidansyel. Map kre an sema vòw ke, pitit de salin, sanseye la valas, de menm tou pe achte ka kote le soti. Se nan mitan menm la valas, sanseye la valas te la avan, avan la valas ki sa o te genye. Koun ya la, lovin ge verite, L'espoi, et cetera, inite, se youn ki soti an da lot, se tan zan tan nou yo chanje, yo dou koma chine nan, me komporte man yo pa chanje. Mote a toujou rete men bagay, toujou ke problem transmisyon an pe pa isye. Nou kles ou sa? Sistem defans lan pa jambon, mote a toujou pa bon, volan toujou red, yo toujou ap fe aksina, paske se koule pou ak chanje. Me pa jam ge servis ki fet nan moter, pa jam ge servis ki fet an den lestomak machin nan pou ke nou kapab chanje situasyon. Pi ya skipa abon yo pou njo sretire yo. Me zafen pou nap stat pe ya sou kout batri, floup floup kout, kout kap bado, pou nap bay kout kap e pi pou nap stat li ya, e biye fon dekone gomante kaprive, si pousantaj chanj ki re rete nan batri ya, lap finete net e pi nap tou kampe nan wout ansan mavel. Pou nou avan se fre se sebyen eme, bon gro problem la. Rezon ki fe ke map ekspliko sa, pase ke mge divers sou se ki revele msa, se pou mwen kapap di ou mette ou an gad sou ke kor pou fon bagay, pase ke let dek lan politisyen ap batay, moun ki pral viktim nan rele populasyon. Se ou menm, se mwen menm, se fami ou se zanmim. Men se pa fami politisyen yo daye yo pa nan peyi da iti. E yo tou dekan aranje yo pou pitik yo madam yo pa nan peyi ya fami yo pa la. Ok? Donk, le kout bal la ptire, yo ge ase polisyen ki pou proteje yo, yo pa vitima ba kout bal. E yo... Ge tan degaje yo la pou avyon la ge yo, e, e, sou a Etasuni, ou bien non lot peyi nan Karaib la, me yo ge aksep ou soti nan hotel pe ti yon vil ki bien sekurize, tombe nan aéroport ou sen l'ouverture. E jounen joun di ya, ge helikopter, yo kapab monte ti helikopter, tout, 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 deson aéroport ou sen l'ouverture pou lot avyon, epi eh la ge peyi, yo nou kon sa. Me, mwen fle yo komproun, fre se sè bien eme, danje ki genye, danje ki pandye sou tet peyi ya. Si let sa pa ko rive jwen gari koni, li preske rive. Frase sa biene, me, informasyon rive jwen nou konsa. Genye yon let, konsey prezidansyen la, ta prepari. Let sa, se yon let de konvokasyon. Si l pata ko rive jwen gari koni, konel preske rive. Se sa sous la rivele nou. Ebyen fras se so bien eme, nou koni gari koni ankor son lot blofeb an kote pal. Ni CPT ni gari koni se dekip de kab la loze nan tet peyi. Apan yon ki seri e yo ap regle. Ebyen, let kon vokasyon sa, gari koni ap gen pou l renkontre an sema vek le CPT. E pabliye, se le sli voltaire. ki nan tèt konsey prezidansyèl la, se pa Edgar Leblanc. E pa bliye, mentalite la valas pa chanje. Yo mèm, yo ap frape ansem avan, jiska lèmouid. Ou konnete de piti de Salina Abdou jisko bou e bayou, se la valas ki jisko bou nan peyi d'Aiti. Da nan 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 yo, nan, se yok pou genyen, pou en boule, yo ap fè tout sa ou kapab, se pou touye, yo ap, ap fè tout sa ou kapab, se yok pou genyen, pou en boule. Nou kon kon man mentalite yay. E se tout moun ki nan pati at konsa, yon ba diferan de lot nou, nou klan san ma avon. Soti nan tet, rive nan pie. Bon, da e gade kompotman aristib. Depi 1900, jamek nan tet yon pati politik, yon va ame janje. Bon, bref. E bie, le gare koni, rive nan reynyon, selon informasyon ki enjwen, yon ap gen pou dzi gare koni. Prezident volte ap dzi gare koni. Ou gen de chwa. De chwa sa yo se ki chwa, ou gen pou fe yon remaniman ministeriyel na ou. Ou pap gen pou sot si prel pase kout file tel ou la, oui, mab chan jori, yon met ton lot. Ou tombe, ou met ramase bagay, ou kite, kite, kite bi ou. Non, pap gen ton sa. Yon tou lon jel lis nou apou li, ap di men ki eskap minis interye, men ki eskap minis afe itranjel, men ki eskap minis jistis, e non selman sa toupe pa isyen. Lè ke gari koni ta di nol pa da kon fol konsulte lot mwab et setera, ap di lou pap ka leve. Sou pa da kon pou yo remplase moun sa yo, mweni sa fè etranjèr, mweni ste interyen, an mèm tan tou mweni ste la jistis pou site sa yo selman. Ebyen, gon lot rezolisyon, yo te gè tan si yon freze se ap di gari koni ou mweni remase paketou, Kite la primatio, kite vila pou nou souple, ou pa premier-ministre anko pa blye, se sepete kite fe, eleksyon, chwazi gari koni kom premier-ministre. Yo te gen entente, yo te gen dil yo te fe pou yo vol ansam. Koman wap depa tchabosa, mwen mwap depa tchabosa, e bin ap kite le pep nan mita, ap mwou yon ba men gangwe, e bin ap toujou pran pretexte sekirite, bieke se nou anko kap alimenten sekirite ya. Koprande biyen, frazise, bien emi. E bie koun ya la, kote bagay la komplike nan se, evoke a sa se poko jaman e, men pa bli e. La primatur, se li men ki kontrole la polis nasyonal, pa se premier minisan se chef CSPN. E koun ya la, la men li men, se la prezidans ki dirije bagay kon sa. E ki kote baz, ki kote bureau, minis espanyol, kolektivite teritorial la ye, an pala de gari koni, se an da katsye general la me. Sa ve di la, prezi sebyen eme, li geye yon gwa relasyon ansam avek le responsab, FADH. E pabliye, se si gari koni ta di l pral fe rezistans, li pral monte sou le CPT, paske lot prezid dayo pa pral pale, yo get an anton yo ansama vek Voltaire dejan e get ouwa prezident an da konsey prezidentiel la ki nan volan plus delot Leslie Voltaire e Fridjan nan ane pase yo nou yo te dejan site nan volan dejan an da de konsey prezidentiel la nou kapab kontesou dwet nou ge sek volan freze sebyen eme ki ge dosye nan la republik klen C'est les institutions qui disent, mais ça n'est pas fait par rapport ensemble avec diverses enquêtes ont menées. Cinq volets légitimes, s'il vous Eh bien, frères et sœurs bien-aimés, là, essayez de garder qui litige qui est capable de gagner entre la police et l'armée d'Haïti. OK Entre la police et l'armée d'Haïti. Et pas oublier, frères et sœurs bien-aimés, ils ont recyclé Ramo. Recycler, recyclé. ils Ramon, mem jan seman vek premier minis lan, li te vinil te gon misyon spesyal tou. Eske l ap chwazi kampe bon CPT? Eske l pral chwazi kampe nan bon premier minis? Kami te donen se premier minis ki toujou jere kesyon la polis paske le se chef CSPN? Ebyen koun ya laf reze se. Gon posibilite pou defos le galio divize an de mousou. Me koun ya tan. Bon, si toutfwa reynyon sa atarive fet vre, se proposisyon sa yo ta fe garikoni, pou mbyedi avan li ta avini, mwen panse meye chwa pou mre men, ma kler san avan, se pou garikoni retire kol. E me chan komatriot ta dembyen, goun lot bagay pou nou kompran tout. Retire gari koni, se pa solisyon wan. Nan mwen chese pou kou cham solisyon. Retire gari koni, se pa kriz la ki pral amelyori. E map kle ansan ma vew, se ke nan peyi da iti, bagay yo telman fet souvan, yo toujou bayi mem rezil da. Map kle ansan ma vew. Me, An 2024 apre asasina an prezident, fòmè syon si komanse komprenn ke farin nan pa vin nan mèm sak, bagay la pa ka kontinye fèt mèm jan. E mwen mèm pa barisit sou platform, sa m toujou di ou, pwiske gon prezident ka asasine, gon sankate ya, kelke swa kantite fèy negyo leve ka se mette sou li, pa panse yo ap kapab empèche san sa kontinye pompè, Pasè sa ki pou fèt pou stopè rigol san pou ko chanm fèt. E rapple ou, tout le moun table ve soti al nan manifestasyon, sin pa vo e jovenel ale nap mouri, yo pot ko chanm ap mouri. Mpa kon sou remake depi apre asasina jovenel gon rigol san nan peyi da iti. E frese sou biene mege de fason pou rigol san sa kapab kampè, premye man, son chi ta palek pou ta fet ak tout sekte, ou bie nou marek ou dzam. Sak pi febla pase, sak pi fowal rite. Me pab liye, gwo chanjman ki ge pou fet nan pe ya, se tout mowe grenyo ki pou tombe. Se rezon sa ki fem di ou freze se bieneme. Mim si wè yo ta di, yo ap voye gari koni ale. Gari koni ta deside di, mpap, Chwazi mwen menm, chanje youn nan minis mwen yo mprefere demisyone paske neg yo bezwen lajan, ou yo bezwen lajan. Paske gonseri de pati politik ka prepare pou eleksyon, fok yo gen lajan nan men yo. Pabliye freze se jusqu aprezan, gonseri de neg ki nan sektepri vek te kon finanse, yo anba sanksyon gen de model lajan, yo pap ka deke se pou ki yo kapab finanse kampaye politisyen. A kos ga rikoni? li menm ka preglon lot bagay, epi CPT apre glafe pal, CPT vin santi gari koni ambarase pi el, paske fason yo vle mette moun nan administrasyon publik yo, li vin pa osi fasil. E kontrol le minister finance, li pa fasil tou, pwiske li ambagrif gari koni. Fason pou la jan deke se pou jwen la jan pou regla fe ou pou prepare eleksyon yo, li pa osi fasil. E kontrole minister interya tout son lot bagay Piske minister interya se yon nan gro minister ki genyen nan peyi d'Haïti E pou fè lor bitou, tande bien Pou fè lor bitou fò genyen Minis afe etranjèr la nan deplame yo Gou fason pou l'pote mesaj la A l'échel eternasyonal E si gen yon seri dene ki deja implike nan volen ki an da konsey presidansyen la, fok yo genye minister la justis nan men yo pou yo kapap blanchi tet yo pepa isyen. E mi kounya la, gari koni li men mou kapje rafepal tou, ok? Se peti ale yo batay pou yo voe, gari koni ale, pa pense son bagay yo pral fevre, map kli ansan ma vo, zafay yo pral regle. E gari koni tou ki rete la, men chèr kompatriot, Kap monte desan fè foto wa, pa panse son bagay li pral ka fè paske se dek lan vor len, yon ap veye lot. Dok nan kasa pe pa isye ou menm ki nan mi tan, se degajo pou bay chak goup vaka monsa yo, yon le son. Koun ya la, me chèr kompatriyot, an rentre nan kesyon, eleksyon. Nou geye yon konsey elektoral provizwa ki instale, men jiska prezant ki pa komple paske si pose gen nef, nou a set toujou. Map kle ansan ma vò? Imediat ma garu koni ta tombe. Pa panse, konsey elektorale sa pral kakenbe. Le poukwa. An fonte si bat tout piti, e depi ye mwen menm se achiv ma pral epou, pou, pou m pemet ou kompran n situasyon wak. Paske, sistem politisyen yo, sistem peze sou se ki gen an peyi da iti, yo pa fe ampile fon. Se toujou menm fonmil la yo aplike, pou bay menm rezilta paske populasyon wan kwen nan solisyon plastik, populasyon wan pa pre pou fe sakrifis, populasyon wan, entre parantez, yo visye se tisi na ke yo ye. Ok? Meche ou kompatriyot, map onet an samak ou, ou en ek gila yo, ki nan sepete ou tade yo djou yo gemisyon pou fè eleksyon, 7 fevriye 2026, pou yo remet peyi ya? <laughs> M pap seman de. Me sa, tap yon gro mirak, si mwayo arrive organize eleksyon nan peyi ya. Ou bral pose tè tou kesyon pou ki sa mdi sa? M ap repon nou. Bo mwen men mwen mta reme we, M, pou ke m vin la pou m prezante ekskuzman si mwayo arive organize eleksyon pou tout bon, page fwad, epi 7 fevriye 2026 pou nap asiste yon prezident elu kap prete seman pou vin dirije peyi da iti nan sek ane kap vinian. Ok. An fwant si bak pou m pemet ou komprenn situasyon wak. lemdou son chovnel koke nan gagand vakabon yo, se pou tout bon. Nek ki nan konsey presidansyel yo, se ki yes yoi. Yo yo. Se den moun ki te fe alians ansam avek le gang. E bata yo bata pou jete gari koni la, imediat mayo fin jetel, antwe yo anba anba gede gang, yo pral ekzekite, e gede lotou, yo ap kite yo la freze se, yo ap negosye ansama kyo. E pa mi sa yo ge pou yo touye, ki sou lis, li rele, barbekyou nou kles ou sa, md di ou sa. Yo kapab pou kogue posibilite ya. Ou biye, barbekyou, vinman le an pil. Me, mwen kone, nan ajenda, Chef polis la mèm, normil ramo, il te fè promè sa li mèm, fòk li bayi tèd barbekyou, nou kèlè sou sa. E pou konsey presidansyèl sa te installè, rappelè ou soulvè l'esprit ou fwète lo gèy mèmouan, mè chèr kompatriot, koman il te fè installè? Sè te koman? Kite mwen fòn ti rappel pou. Guy Philippe rentre, la preche kèsyon révolution, Fon mache sou sistem nan, oubyen el touye nou dout. Mem politisye sa ouk tab benye, nan pou vwa Ariel Henry an bat tab an kachet, paske piyes nan yo pat ka soti vreman pou yo fon mouvman, pou yo di Ariel fok wale, Ariel te toujou ret la jiska skil fe. E, avyon 3 mwa, el te telman ge asurans la pou kontinye ret la nan tet peyi da iti. Takou sel wwa, li debake nan Karikom li djou la pkitepe ya an 2026, la pleyo. Sa ve di la, freze se, se ke, tout lot, politisye jounen jodi anou we ki an da konsey presidansyel, an bachal, yo tan seman vek Ariel Henry, paske pou vwa te telman plen devan Ariel, baga la te telman plen men, li telman bien kulote pou l'djou sa 2026, seman bayevag. E pa ganyen, nou ki di, an 2026, si ta bay vag la. Baske nou konen, neg pa borisit, menm si yo pa preg lanyen, men zafen ramase paket yo kite pou vwa, pa gen bagay ton sa. E bi, frase so, mwen eme, la neg yo we, avek arive de Guy Philippe, e bi, politik la chanje. O di, monsye, fon met konde yo. Fon degaje nou nou fon bagay, parce jan mwa Guy Philippe ap avanse la. E majorite neg ki an da konsey presidansyel, Yo batay bo kote Gifilip, yo batay kont Gifilip tou. Nan l'anè 2004, yo konè ki sa tip sa peze. E populasyon ak apre lèm wey tout kote bom Gifilip, yo kon pou ki sa yo apre lè bom Gifilip la. Yo di, mèsyè fon deganjè nou man ou komplo rapide. E la Gifilip fek vini, rap lè ou souleve l'espri ou fwete logay mèmwa ou freze sa. Sonjè! Se bi a esperans ki ten a radyo, se divestot politisyen ki ten a radyo pou djou kon sa, blan estale yon kamera ou bi, furo pis elektronik, fure yon SD4 dan tet, Gifilip son piyon blan, son piyon se si, son piyon se la, poki pel le pep, se makak lap fe, se divestyon, se blan kvoyel, se se si, se se la, a ah, se bagay lisiyan se mak blan, e bi a mo grand etonman apre, Neg sa o kitap dousè blan, sè blan, sè blan, sè blan, sè blan, se mè mwen nan Washington DC, se mè mwen nan OEA, se mè mwen nan Karikom ap negosye, do kounyala, koumye blan genye 5-6? Kesyon blan, sa, sa li mèm liye, yo pretext pou n pa pre responsabilite pou n koutinye masakre pwap fwen nou, pou ke nou pa jom mette ansam pou n fe pey? Komprenn biye. Ou pa kap kritike m pou blan, E pi deme maten mwase ou menm kap chit an sa ma glan. Pase map kle an sa ma avor. Pou konsey prezidentiyel te estale, ki kote negyo tale, se nan karikom. Se an jama i kote monte, diverse reynyon te fet. E pi kounya la, lot la sote nan brison ou di, eh, sepyon blan, son robo, son se si, son se la. Me kounya la palavem, ki eski plis semble an sa ma vek robo wa. Tap ki te koke. Me malerezman, populasyon an refuse se kompran. E me kounya la, me chèr kompatriot, Pou konsey prezidansyel instale, pou Ariel rete nanboa, se gan ki pral atake ayeroport ou sen l'ouverture. Ok? Se gan ki pral atake ayeroport ou sen l'ouverture, pou Ariel rete lwen pou sepek a instale. Kompran biye? An dan konsey prezidansyel la chaje boz vive ansam. E map klen anseman avon, si eleksyon pa ka fet nan peyi da iti, se pa gang. Pase nou toujou di gang yo gen bos. Si gang yo gen bos, pase demen si diyo veyo diyo stap stap, al tire la, yo pre al tire pa, al tire la, yo pap tire. Eme la apwa ka di mse gang nan ka peche gen eleksyon. Se bos gang nan ki anpeche gen eleksyon, paske le sentil pa kon fi nou volen ase nan transisyon. Klen. Komprenn biyen sa m ekspliko la. Men koun ya la, eske eleksyon posib ansanman vek moun sa yo? Kategorikman beba yise m apdoun non. E jan ke m sou te ekspliko taler, si tout fwa yo te arrive fel, m ap senti son gwo mirak, mwen men m ap prezante yo ekskuzmen paske m te doute de kapasite yo. Men pou ki sa, sa? m di sa? Ba m eksplike yo. Avan asasina prezident Chofnel Moïse, se ki sa revendikasyon yo deye? Sa yo ekstrememan impotant. Sete la vichè. You know, la vichè. Ensekirite. Do la Amerikè an kap monte. Le peti pep pa kapab anka. Pro se petou karibè. Pro se mansak la sanline. Pro se asasina e med dorval. Pro se asasina e et... antoranè dukler di go charol. Men, kesyon gran gou la vichè a. Se li mem ki te nan tèt lis wèzi se. Mè koun ya la, lor alè CPT, epi ou ralè la primatur. Se CPT a ki bo la primatur. Jom te ekspliko nan komasman videyo a, ge devole kalkase yon magasen. Yo jwen la jan. Vola ke devole sa yo de mè mate, yon vin responsab meniste la jistis. Sa ka arrive an person, se pa li menm ki nan minister, men minister an bagrifli, menm jan jounen joudi agon seri de neg ki nan politik, yo se de patron ou pati politik, yo pa fonsenmen an dan minister, men yo mette de moun yo kapab kontrole, ki kapab pemet yo jounen de sak la jan chak wikel. Yon vin kontrole la polis, lot la kontrole la jistit. Devo le sa yo, ki tal kase moun, e, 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 moun yo. Men pa bliye? Met magazyen l'viktim. Deme siye sa yo ki vin arrive responsab. La jistis e la polis. Ou bien de kapab dil la jistis e defans. Pase, an de la jistis ou jwen la polis. Men a defans ou jwen la mi. Pe pa yise. Esko panse... Moun ki nan tèt la jistis la ap kat rase egzamp sou sa ki nan tèt, defanse nan. Neve mouche, de mem, sa ki nan defanse nan pa kat rase egzamp sou sa ki nan la jistis la. Neg yo aranje yo antro yo, yo touye yon prezident, e an bokre yo lese sakre le zo wa koke nan goj yo wa, ou pe pa isye. Paske neg yo aranje yo, yo asasine Jovenel Moïse. E asasine yo asasine Jovenel Moïse la, moun konon nan krim nan, ou konem nan krim nan tou, nou youn kon lot, moun pap ban pase, ou pap ban pase. E an nou pran wè ekzop ki tre kler. Par ekzop, ou genye de robo, e pou gon kod. Ou bay, chak robo yo, ou pran kod ou dit sirey. lor rivon mouman, batri wou bo wap ap di chanj nou dako. Pase se enerji kap moule. Ebyen, eh leke, kod lap tire, kod lap tire, kod lap tire, wou bo yo vin di chanj sak pase, kod lap ton batere, sa ve di lpa ka sel toujou et la. Dok, wap batay pou ke lot la bagenye, map batay pou lot la bagenye. Se kon sa jwet lap fet. De menm tou rale de moun ou bayo yon kod, ou di yo degaje yo trene kod la, swa pou yo kontre ou mien pou yo koupe kod la, kasele et cetera, ebi freze se bien eme. Panan nou tou de gen fos, nap detire, nap detire, nap detire, nap detire, nap detire de de ya, pabliye pa gon ka foun rive, nap vin fatigen pap kapabanko, dok pa kage solusyon. An dan konsey prezidansyel la, la valas konen ki model krim, pitit de salin fe. Pitit de salin konen ki kalite krim pe achte ka fe. Pe achte ka konen nan ki sa ede implike, youn kon lot pe pa isyen. Chak neg sayo ge gren zanou payo kayo fev. Youn nge dosye lot. E an tou yo yo, an tan yo yo, ma an konplo, yo asasine Jovenel Moïse. Imediatman, m konon nou krim ou konem nou krim, nou chak okipon pos, m pap fò konfians ou pap fè m konfians. Konya la, di m pa ki sa eleksyon sa pral organize. Pase nou se devorle. Nou se devorle. M ap met pièj pou ou, ap met pièj pou mwen, pa kage reisit. Reti rega rikoni bou moun lot premier minis. E premier minis yon batay pou mete ya. Se reprezentan moun tan nan minister edukasyon. Oui, je kwa. Pad nan do la se ke diaspora bou, le mwese Kanada kap fe program kantine pou touye venan voti ya. Si a mwen mwole, yo mwen mdou sa deja. Ebyen kounya la, li kapap toujou ge kontwal. la primatur et setera. Men lot pati politik yo, yo menm yo pap di, ban m koule, ban m aksepte vitim pou m retire pe ya nan sityasyon an. Non pa ge bagay kon sa, paske m konon so volen, m baka fò konvians. E se sak fò en an peyi da iti, menm soute de politisyen sa, ap tire kout piye sou lot la, li pap jam, blese l fò, men se gratel ap gratel, ou kopren ? Li ka toujou gen ti grafonye tou piti, men l pap balon bel kout zong pou pou l koupe pou l fesan. Paske ou kon sa m peze, mwen kon e so peze, nou patisipe nan menm krim. Menm si ta toujou gen ti shirepit devan la pres, men l eswa nan preferi abye an fam pou nou yon kwa zan sa maklot, pou nou kapap bay bel dialog, pou nou kapap bine pase. Pase m konon son vole, ou konem son vole. Dok kounya la, M tou mèt nan tèt mwen, komè tè donè en tèl tè patisipè nan tèl krim ansamak mwen, simba en tèl pase, gwo model diskou li pral fè, gwo seri de aksyon li pral pose ki pap bon pou mwen. De mèm tou, li mèm ino pozisyon pou l'deside, lot sak tè fè krim ansamavel la, pap ki tèl pase pou l'reyisi. Pase se, se nou youn kap, kap ve l'ot pardo, nou tou de se devor lè, pa kagen reziltat. Donk, koun ya la, ekip pitit de salin, pral pete koke, go seri de minister fok ke l kap ap kontrole, pou l fek kantite la ajan pou l al nan eleksyon. De menm tou la valas, kon lot ekip minister ou pral batay pou ge kontrole, la ajan kap deke se pou y al nan eleksyon. Menm bagay la pou ede. Emen koun ya la, frese sebyen eme, wap blokem, ma bloke ou, wap blokem, ebyen, ou ka kompran, youn ap mete blok pou lote, pa fouti gen chanjman, pa fouti gen eleksyon. E sil vouple, a chak fwa, yon bezwe prouve lot la lpak a travay, li pak a reglan ek serye, ge yon goup de moun yo pral rale metan fas pou fe de zon, li rele le gang, paske politik nan peyi da iti pa fonksyone san gang, e jovenel Moise te di sa. E bi, madame, matmoazel, Madem, e zemesye, pou evite pi ta papitris, ki sak ta supose fet? Se chi ta ansan mboun diyaloge, m pa kagado nanje paske m kone ki kalite kri m ou fe. De menm tou. Mwen menm m pa kagado nanje. A ve di nou yon pa onet ak lot. Kounia wap pose tetou kesyon, ki es ki ta suppose place pou fe diyaloge an tot nasyonal sa. Pase kounia la, freze se, menm si gi Filip Adem biye sa map ekspliko lal. La. Mem si Gifilip ta di kesyon diyalog nasyonal komite verite se li menm ki pral responsabli nan l pap ka responsabli nan. A, ah, a Gifilip pa kapab. Pase ke Gifilip tou li patisipe nan kesyon kou deta nan peyi da iti. Pase an devon le yo moun ki viktim ki se populasyon an pa ka juje yo. Non, moun ki viktim nan pa ka juje. Moun ki te batay konton vole tou pa ka juje. Son moun ki o oh nek ki pou fel. Fa moun sa pa go ken soub son souli. Fa moun sa pat nan vole ansanm avek oken klan. Ok? E me koun ya la, lel me te 3 kategori moun sa o shida. De vole yo, ki te ma rekomplo ansam ki tal kase magazen yo, yo chak nan tet o ministe pou rale yo mete chita, e for rale moun yo te vole a fe pal la tou pou mete le chita pou explike le sityasyon. Ya. Pou di bon, voilà, voilà, ou se vole, li se vole, li mem li viktim, pa ge probleme, mesye, nan prebat kat la. Ou te vole ou vin fe fote si nou, kounya la ou vin responsab de ministe, kon kantite la ajan wap bay, lot la bay wak kantite la ajan pou dedomaje, moun nou tal kase biznis li an. Epi kounya la nou di, an re komanse pe ya son lot baz, pou nou chanje situasyon an. Me sa pap fèt. Pap kalan san mavo, sa pap fèt. E soubit neg yo kampe la, mou pa wè sanan yo, le pardon, la rekonciliasyon. E pap liye, pa gen pardon san konfesyon. Lò rive deg ria, dans l'espace-père qu'on y a ou dit mon père pardonnez-moi parce que je péche. mon père il pose poser question qui s'en fait petite film ou il l'expliquer voilà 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 mais ça me fait mais ça me fait mais ça me fait mais ça me fait faut ou confesser d'abord et puis pour jouer le pardon pas de pardon sans confession Fò vin di ki sò so te fè, ki magou ou te fè, pou kè ou te kapab rive nan posisyon ou ya. La jan kè ou gen yon, mè kont ou te komanse volè pou te gen yil. Ebi kounya la, avèk tout seserite lò fin eksplike, nou rebat kat la, nou vin yon sem avèk yon lòt konstitisyon, referandom fèt. Ebi kounya la, nou pral veye, nou pral jwè tout sivis pou sa ou pa repete. Mè komè tan donè, yon nou volè yo, pa ka fè lòt konfiyans e gade biye pe pa isye. Le peyi a tombe nan kriz. Le se nou menm ki nan politik la depi 86, se nou probleme apre sa nou di se nou menm ki solusyon probleme nan. Oui, se konsa, oui. Li fin kreze l temi, ni si te premye mini, si fin deche piye, apre sa waltouni, li di, bon, le gouvenman, ta suppose fese si, ta suppose fese si, la, mati. Ou pa ka probleme nan an menm tan pou solusyon, an. Se sanvle pe pa isi, an, koubran. E pi, le ou fin fè tout kalite de zon, renfose gang, mette gang tout kote pou yo gen pouvoi, apre sa soyal nan ambasad ou biye yo rejon yo nan otel freze se, yo soton wakoy ou di me sak prale sove peyi ya, me pabliye son menm ki sot kaze ya, ou pa ka sot vole nan boutik moun yo, e ep ou pran pos ou pral aplike la, la loa, ki koto pral aplike tout loa sa ouk nan konstitisyon a manti, paske ou menm ou son vole, Ou pa ka di kon so pral mette sekurite tandis kote nan kase magaze moun yo vole bagay. Je dir se pa pas kon vin re, responsable la polis nasyonal ou panse ke bagay la prale chanje nan. Vole a pap chanje pe pa isye la pou toujou rete vole. Jan pou ve preol la di ti koshon pa fet sanke. Komprende bin sa. Neg la te pase nan vole. Poul te vin mini jistis pa panse li pral kapab arete volen. Lot la te itilize gang touye yon polisye pou te arrive vin chef polis, pa panse l apka proteje aksevi, paske se grase ansem avek le sekurite ki fe ke li rive nan posisyon ke liye ya, pa panse l pral bo sekurite, non, retire sa nan sa ou. Moun ki pou bo sekurite ya, fwa ki li mem li onet fwa men l prop, fwa l pa melange nan oken zak malonet. Me kounya la, kitem kit eti kesyon sa pou. Mwen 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 wè, lotan de yo ap do, sepete se si, sepete se, se la, ou lotan ki bdo gari koni dis, gari koni dat men. Pandèr sepete ap mwade remanima ministeryel, no problem, thank you. Ha, ah, se trebyen, mersi. Me, pabliye, deye do, volte, ge troa gwo vole fresh. Ge twa gro vorle pe pa isyen ki fre de do volte ge twa vorle. San ap fonsan ma kyo. Pande wap mande lot la remaniman. Bas se sa ou pa gen koto, li sa ou pa gen koto. Me e twa lote. E trwa lot ki sot kase bèn, sek pranti kat, ve mil dola chak mwata diske moun nan gran gou, ti si moun baka lèkòl la, ou stil kite o den yo la, e pou pren pozwa prek lò bagay serye pou ki es pou le peyi, pe pa isyen ka le jò non. Ou pa komprenn se komplo kap ma resou do? Ou pa komprenn sa fè o jò ap regle? Kounya la, chanje premier ministre beton lot, ak 3 konseye prezidentiyel volè sa yo, ki tou frech, mette ansama vek de lot la justice te getan gen do si yo fè sek. Pa ki sa yo pral pase pou mette sekurite nan peya, paske se grase ansama vek le sekurite ki fè o ka antren o seri de espas, fè magoui, fè korupsyon, ralè zame sou moun, volè, disparet lon nan peya. Se grase ansama ke le sekurite, Li sekurite pa ka bo sekurite, e pa bor isit mwen toujou eksplike el, leke ou nou peyi frezise. Ou e moun ki la pou bo sekurite ya, li pa ka pa baoul, ou mwen trete kweke, ebyen, e sekurite sa ou e kap fe la yun nou peyi ya, se li menm ki kache de el. Moun e sekirite yo kache an dan sistem sekirite yo pou kapap bibye kompran dojou. Ok? Ebyen, pa di mou pat meto soume yo, ekspliko yo, ki sa kap pase aktuelman la, paske chak moun ap batay pou satisfe entere yo, yo ap batay pou yo ge plus lajan, janm toujou remen dil pa borisit, se konkou von le kap fet, paske gwo kantite lajan pou neg la genye, pou l kapap fe eleksyon. Men, Padèl mèm lap fè sa, lot klap fè sa, lot klap fè sa, nan peyi da Haiti nè gyo toujoujou, politik pa fè kado. Se komplo nap mare sou lot la pou n'base, se pofik nap file ambap yel pou l'tombe, epi pou lot pase monte. An tou ka, lot an de jan de aksyon sa yo ap pase ki eskap vitim li re le populasyon sivil la. Padim bat meto sou me ou, ki vivra vera, ki mura kakara.